Vicky ki retounen avèk nou ankò jodi a pou yon lòt videyo. Kòman nou ye? Kòman nou ye tout moun? A ou menm ki fèk abòne sou chanèl la, welcome, e ou menm ki te toujou la avèk nou, welcome back. Jis avan mwen di ke nenpòt sa mwen ta anvi di jodi a, mwen vle pran tan sa pou m eskize m oprè de tout abòne m yo, pou tout tan sa mwen te fè mwen pa t poste an. E mwen vle remèsye tout moun tou ki te ekri m, ki te mande m èske m ok, poukisa m pa poste, jan de bagay sa yo. Se pa malad mwen te malad, guys, se jis ke mwen te nan peryòd egzamen. Mwen poko fini non, men pi gwo matyè mwen te bezwen pase pou li an, mwen fini avèk egzamen sa. Klas sa se microbiology. Se yon klas ki vrèman mande tan ak preparasyon pou lè w pral konpoze, paske si se pa sa, ou p ap pase. Bagay yo vrèman konplike, e fò w ale nan lab pou al fè yon seri de travay. So mwen te bezwen fokis sou egzamen an pou m te ka pase. A ou menm ki te toujou rete branche, mèsi. A ou menm ki te toujou ap like, kòmante, mèsi. A ou menm ki te toujou ap envite yon lòt moun abòne avèk chanèl la, mèsi, mèsi. Kounye a m tounen, mwen pral gen yon gran vakans pou desanm nan, e mwen panse ke m ap ka poste pi, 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 pi souvan pou nou. Nan videyo jodi a, nou pral konnen tout sa nou pa sipoze fè lè nou fèk antre nan yon relasyon avèk yon moun. So, si w se yon moun ki pral renmen pou la premyè fwa, videyo sa se pou ou. Si w se yon moun tou ki te kite yon relasyon ki pa t mache e ki pral rekòmanse avèk yon lòt relasyon, videyo sa se pou ou. So, si w ta renmen konnen, m ap ankouraje w rete branche, pa ale. E jis avan m kòmanse avèk videyo sa, nou konnen mwen toujou remèsye tout moun, tout moun ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan, tout moun ki te like, tout moun ki te kòmante, e tout moun ki te pataje avèk yon lòt zanmi. So, san nou pa tarde, let's jump into the video. Premye bagay nou pa sipoze fè lè nou fèk antre nan yon relasyon avèk yon moun, se ale kouri avèk relasyon an, ale twò vit avèk relasyon an. Kisa mwen vle di pa twò vit? Paske gen anpil moun lè y ap koze avèk yon moun oubyen lè y ap koze avèk yo tou, yo toujou panse ke se sou premye semèn nan oubyen sou premye mwa a pou y al prezante oubyen pou y al fè yon seri de bagay. Kite m di w ke lè ou antre nan yon relasyon, ou fenk ap rekòmanse avèk yon lòt moun, se lè sa pou w aprann yon seri de bagay lakay li, pou konnen èske se yon moun w ap ka viv avè l pi devan. Paske se pa nenpòt moun w al prezante lakay ou, se pa nenpòt moun ou annik wè l, nou fè de twa ti pale epi tou di, oh, l gentan prè pou l al prezante. W al prezante yon moun lakay ou, se lè ou sur ke w renmen moun sa. Ou sur ke moun sa ka fè papa pitit ou, ou sur ke moun sa ka fè manman pitit ou. Se yon moun ke w pa ka tann pou marye avè l e pase rès vi w avè l. Se pa nenpòt moun ou al pote kay paran w al prezante. So, lè w fèk kòmanse yon relasyon avèk yon moun, pran tan w, pran san w aprann moun sa. E si w rive lakay ou al prezante, yo poze w yon kesyon, fò w ka reponn. Ok? Fò nou gen plan, fò nou, yon seri de bagay fò nou travay sou yo avan n al prezante. Kan nou rive nan yon level, n ap santi sa. Lè prezantasyon an bezwen fèt, n ap santi sa. Paske n ap kontan, n ap twouve ke nou gen yon koneksyon antre nou, n ap santi sa. But lè nou fèk antre nan yon relasyon, pa kouri al prezante paske pi devan nou pral wont. Paske w al prezante yon moun ke w pa konnen, nou pa konnen kijan pi devan moun nan pral aji. Paske lè nou fèk antre nan yon relasyon, moun yo toujou ba nou bèl dan. Se bèl dan nou toujou jwenn, poko gen ti pwoblèm, poko gen ti sesi, poko gen ti sela, moun nan ap ba nou bèl dan. So fò n tann lè pwoblèm yo vini pou nou ka wè kijan moun sa pral aji fas avèk yon pwoblèm. Ok? So pran san nou, pran tan nou avan nou al prezante, avan nou fè yon seri de bagay, avan nou ale ofisyèl, paske pi devan n ap regrèt. Pa ale twò vit avèk relasyon an, epi tou n ap wè kijan sa ap mache trè trè. Dezyèm bagay nou pa sipoze fè lè nou fèk antre nan yon relasyon avèk yon lòt moun ankò, se lè moun nan ta fè yon bagay kòmsi ki ta gen rapò avèk yon bagay ke ex ou te konn fè oparavan, e tou pou w ap vin di moun nan, oh, ou sonje m te di w ex mwen te fè m tèl bagay pou pa fè m li, oubyen ex mwen te konn fè m tèl bagay wi, pa fè m li ankò. Le passé, c'est le passé. Le présent, c'est le présent. Et focus sur le futur. Ok? Nan okenn, okenn sitiyasyon, ex ou pa gen dwa ap repete nan yon konvèsasyon ou menm avèk mennaj ou. E gen anpil relasyon ki kraze se poutèt ex, se poutèt yon moun ke moun nan te renmen avè l ki pa ka dekole nan tèt li, vire tounen se yon ex k ap repete maten, midi e swa. Non sèlman li ensiltan, e moun nan ap rive fatige avèk bagay sa pou maten, midi e swa w ap repete yon bagay ex, oh ex mwen te konn fè tèl bagay wi, pa fè m li. Gon lè moun nan ap di w al jwenn ex la. Si ex la w ka repete l maten, midi e swa konsa, se paske l te bon pou ou. kounye a l ap voye w tounen ajenou, ok? Depi ou fin antre nan yon relasyon avèk yon moun, se paske ou te pare pou w te antre nan relasyon an. Kite tout sa ki te pase dans le passé, kite yo dans le passé, focus sur le présent et le futur. Twazyèm bagay nou pa sipoze fè lè nou fèk antre nan yon relasyon avèk yon moun, se baze relasyon an sou manti. Ok, gen anpil moun ki fè sa, lè yo pral renmen avèk yon moun, se swa relasyon sa yo ke yo te genyen avan, yo t ap kriye maten, midi e swa ladan l. Kounye a yo twouve ke yo jwenn yon moun ki vrèman nan sans yo, yon moun ke yo santi yo ka viv avè l, epi yo tonbe bay manti. Sa moun sa pa posede a, konnen se egziste l pa egziste. Moun nan ka menm di w li se ti sè Obama, li se kouzin Obama, oubyen se li se frè Obama menm, jis pou l montre w ke li enpòtan. Men sa yo pa konnen se ke tout relasyon ki bati sou manti, verite k ap kraze l. Ok? So, li toujou bon lè ou fèk antre nan yon relasyon avèk yon moun pou kite moun nan konnen w moun ou ye tout bon an vre. Pase pi devan, verite a pral devwale. Tout sa w ap di w posede a, tout sa w ap di w genyen yo la, l ap konnen ke se pa vre. Lè konsa, li pral kite w pi vit pase dès le commencement, ou pa t bay verite. E si w bezwen yon moun renmen w tout bon vre, se pou kite l konnen moun ou ye a, se pa moun ou dèyè envante a pou bay moun nan pou mete devan l, tandiske ou bezwen yon relasyon ki dire. Gen anpil relasyon ki kraze tou, se paske nou pa vle kite moun nan konnen ki moun nou ye tout bon vre. Nou gen yon moun n ap envante, e kòmsi m te ka di w nou pran yon ti poupe, epi tou n ap di ti poupe a kisa pou l di, men kijan pou l aji. Se konsa li vin parèt paske moun nan pa konnen w vre. Se pou kite moun nan aprann ou e pou l wè èske l ap ka viv avè w. Paske si l rive pi devan l vin reyalize ke l pa ka viv avè w vrèman moun ou te ye dès le commencement an, l ap kite w. Kounye a ou pral vin damou moun sa, ou pral vin fou pou li, tandiske li menm menm li p ap rete avè w. Paske vrèman moun ou te ye a, ou pa t ba l opòtinite pou l te aprann moun sa e pou l te aprann viv avè w. Ok, so si w se yon moun ki renmen fè sa, m ap ankouraje w kite sa kounye a paske se pa yon bon abitid li ye ditou, e pi devan w ap regrèt. Katriyèm bagay nou pa sipoze fè lè nou fèk renmen avèk yon moun ankò, se ale nan relasyon seksyèl twò bonè. Ok, li pa rekòmande pou ale nan relasyon seksyèl avèk yon moun tandiske w pa menm konnen si se yon moun ke ou pral pase yon bon ti tan renmen avè l oubyen si se yon moun ke ou wè yon fiti avè l. Ok, gen anpil moun ki fè erè sa, ki toujou kouri ale al livre kò yo bay yon moun etou pi devan pou y al regrèt. Toutotan nou toulède poko pare, toutotan nou toulède poko di wi, ok, nou pale sou sa, nou toulède dakò pou nou fè l, pa ale pase pi devan n ap regrèt. E regrè sa ap rete avèk nou pou tout rès vi nou, ok? Paske lè nou fèk renmen avèk yon moun, nou poko konn vrè vizaj moun nan. Moun nan poko montre nou kiyès li ye tout bon vre. So, avan ou ale nan relasyon seksyèl avèk yon moun, toujou konnen èske se sa ou vrèman vle avan ou regrèt sa pi devan. Senkyèm bagay nou pa sipoze fè ankò lè nou fèk renmen avèk yon moun, se inyore de siy ki pwouve ke moun sa nou p ap ka rete avè l, ke sa p ap ka mache antre nou. Plizyè moun fè sa, se kòmsi m te ka di w yo tèlman renmen moun sa, dès le commencement yo twouve ke se yon moun ki bon pou yo, se yon moun ke yo pa ka tann pou yo fè vi yo avèk moun sa, e tou sa konn vin rive ke moun sa ap derespekte yo, moun sa ap bat yo, moun sa ap fè yon seri de bagay, but yo kenbe la, yo kenbe la, yo pa vle lage, yo di ke se avèk moun sa yo vle rete menm. Lè jan de bagay sa yo pase e nou inyore yo, pi devan se nou k pral soufri, pi devan se nou ki pral wè l. Anpil fwa, anpil fwa, dès le commencement, moun nan pwouve nou, moun nan moutre nou ke sa p ap ka mache antre nou, but tèt di nou fè nou kontinye, e tou lè nou rive pi devan pou n al kriye, pou n al vin di, oh, lanmou pa renmen nou, lanmou pa sesi, lanmou pa sela, nou toujou ap pran kou, tandiske te gen siy ki te pwouve w ke sa pa t ap ka mache antre ou menm avèk moun sa, but ou te kontinye. Pa inyore siy yo lè nou rankontre avèk yo, paske y ap ede nou anpil pou le futur. E pa bliye ke tout moun pa gen menm chans nan lanmou. Sa ka rive ke w gon zanmi ke li annik pantan sou yon moun, yo pale, yo renmen, epi tou kounye a la yo arive marye, yo gen pitit, tout bagay, tout bagay mache byen pou moun sa. Sa se te chans pa l. Sa pa vle di ou menm tou ou pral annik parèt boum ou pantan sou yon moun tou, moun sa w pale avè l epi tou sa w tande w marye avèk yon moun. Paske tout desten moun diferan. Sa ka rive ke pou w jwenn lanmou pa w la fò w pase kèk de twa grenn moun. Oubyen se priye pou priye tou pou Bondye voye moun nan pou ou. Paske tout desten moun pa menm jan. So, pa panse kòmsi se yon pwoblèm ou genyen, pa panse se yon bagay ki pa mache lakay ou, ki fè lè w ap gade kay vwazin nan ou wè toujou gen lanmou, lè w ap gade kote zanmi w wè lanmou toujou ap tonbe sou wout yo, tandiske ou menm ou la, se pa depi tann dat w ap renmen, ou poko janm ka jwenn yon moun ki rete la avè. E pa janm kite lanmou fè nou fè tenten tou. Toujou mete tèt nou an plas, panse avèk tèt nou e pa panse avèk kè nou. Pa kite lanmou kontwole nou, se nou menm ki pou kontwole lanmou. Renmen avèk tout kè w, renmen bay lanmou, pataje lanmou, but pa kite lanmou sa kontwole w. Paske a la minit ke w kite lanmou sa kontwole w, w ap pèdi tèt ou, e l ap vrèman, vrèman, vrèman difisil pou w ta repran tèt ou ankò, retounen nan menm jan bagay yo te ye oparavan. Ok zanmi m yo, se te tout bagay ke m te genyen pou nou jodi a. Mwen espere ke videyo sa te fè nou plezi e ke nou te aprann anpil bagay. Si w rive nan pati sa nan videyo a, mwen di w mèsi anpil. E si w ap gade videyo sa w poko abòne avèk chanèl la, m ap envite w pou fè sa kounya, se gratis, ou p ap peye yon goud pou sa. Envite yon fanmi w, envite yon zanmi w a gade, pou fanmi an ka agrandi. Mwen remèsye w pou ti tan sa w te ban m nan tan w, e mwen ba w randevou pou pwochèn videyo a. Bye!.